Byenneme frè e sè, aprè nou te fin anndan vizyon de Jakòb lan, nou te fin analize ide santral la ki se feblès nou yo p ap kapab seche lanmou Bondye pou nou menm, l ap toujou renmen nou e l ap kreye dè mwayen pou ke nou sòti nan eta de feblès la, paske Bondye bezwen nou, li bezwen w, li bezwen m, li vle pou nou viv jan ke l vle a. Li vle sove w, li vle sove m nan fidelite l. Li p ap kite sa n ap fè l yo fè l voye nou jete, men l ap pran pasyans jiskaske l transfòme lavi nou. E nou te wè 4 ide sa yo ke m sot di la, ke se lòm pa t kapab sezi vwa Bondye, lòm ki plonje nan inyorans, lòm ki nan wout pou l reveye anfen, lòm ki nan wout pou l retounen, pou l di Bondye li ba l pase aprè tan dane, tan de revòlt, e ou pral wè lòm ki vin transfòme, Bondye transfòme l. Nou te vin tire dans la vision de Jacob 12 tan ke chak moun, lavi de chak moun dwe, ou dwe pase nan lavi ou. Chak de nou ki la, nou dwe pase 12 tan sa yo, 12 etap sa yo. Men nou te di n ap wè sèlman 8 ansanm avè w, e nou tire sa yo dans la vision de Jacob, dans la vie de Jacob, te gen 12 etap, 12 tan e Jakòb te pase. E tan sa yo pa sèlman pou Jakòb, men chak de nou ki la, nou ap pase tan sa yo. Sa peut arriver ou gen tan e nan tan sa yo, ou di mwens, m pa konn nan ki nivo ke w ye. E premye tan ke nou te wè a, se ki tan l te ye, mes bien-aimés frères et sœurs? C'était un temps de faiblesse et d'ignorance. Se Jenèz chapit 25, vèsè 29 a 34, Jenèz chapit 27, vèsè 18 a 29, un temps de faiblesse dans la vie de Jacob. Te gen yon tan, lavi de Jacob te make par la faiblesse. Yon tan, Jacob te fè anpil betiz devan Bondye. Yon tan, Jacob pa t kapab. Jacob pa t gen ase de gras. Jacob pa t gen ase de pwovizyon. Jacob te enkapab pou l sèvi Dye, mes bien-aimés frères et sœurs. Le grand Jacob te gen yon tan feblès t ap bat li. Li pa t kapab konprann e sezi les voies de Dieu. Bien que les voies de Dieu soient impénétrables, ebyen, men Jacob te anndan yon tan de feblès. E tou kòm nou menm tou, nou gen yon tan de feblès ke nou dwe, ou di mwens n ap pase nan lavi nou. Tout òm de Dye, avan yo rive nan nivo ke wè Bondye ye avèk yo an, te gen yon tan de feblès. Yon tan kote yon vye karaktè t ap bat yo. Yon tan kote yon feblès de lenpidisite t ap bat yo. Yon tan kote ke yo tonbe jodi an, yo plere, demen si Dye ve yo retonbe ankò. E te gen yon tan konsa, yon tan kote yo te toujou sou sanksyon, yon tan kote menm si yo pa sou sanksyon an, men lavi yo te boulvèse. Tout òm de Dye te pase sa, Jakòb te pase tan sa. Yon tan kote y ap plere, se pa paske yo pa gen manje non y ap plere. Se pa paske gon bagay yo bezwen yo pa jwenn y ap plere, men y ap plere paske gon aksyon ke y ap komèt chak jou, chak yon etap. Yo bezwen kite l, men yo pa ka kite l. Y ap plere devan Bondye pou sa. Se un temps de faiblesse. Apôtre Paul, mes bien-aimés frères et sœurs, ki se yon lòt grande figure dans le Nouveau Testament, e Apôtre Paul te gen yon tan de feblès ke l t ap eksplike nan chapit 7 liv Women an, pou l di ke lè l vle fè byen an, se mal la l fè. Li konnen byen an, men li pa gen ase fòs pou l fè byen an. Konbyen moun maten an ki petèt menm jan ki nan etap sa apôtre Paul te ye an? Ou konnen byen an, men ou pa ka fè byen an. Ou konnen sa rele peche, sa rele lenpidisite, sa se yon move karaktè, sa se yon malvèsasyon, yon vòl, sa se yon idolatri ke li ye, ou konnen l trè byen. Men lè w sou sèn nan, ou tonbe. Malgre w plere jodi an, men a chak fwa ou sou sèn nan, ou plonje nan imoralite a, nan peche a. E se yon tan ki vrèman di, frè e sè. Ou menm ki pase tan an deja, ou menm ki nan tan an, k ap viv tan an, li trè di. Se yon tan ki vrèman douloure. Lòske w nan yon tan de feblès. E touswit tan de feblès sa, li pral anjandre yon dezyèm tan ke n te wè, ki tan ke l ye, se yon tan de, dezyèm tan, yon tan de mepri e d'imiliasyon. Lòske nou sòm dan le tan de feblès, nou nan tan feblès nou, nou pral sibi yon dezyèm tan, eksperimante yon dezyèm tan, se yon tan de mepri e d'imiliasyon. Kote ke ou pral kòmanse imilye akoz de feblès ou yo k ap manifeste. Wi. E sa fè gen otè ki di ke lòske feblès nou yo manifeste nan zye moun, yo vin gade w kòm yon pa anyen. Ou vin pa gen valè nan zye moun lòske feblès ou yo manifeste. Lòske moun konn feblès ou, lòske moun konnen tèl pwen se feblès ou, ou vin pa gen okenn valè. Yo vin pa fè w konfyans. Yo vin pa, ou vin pa gen okenn konsiderasyon nan zye yo paske feblès ou manifeste aux yeux de tous. Alò se sa, un temps de faiblesse, un temps de mépris et d'humiliation, un temps de solitude. E aprè ke w fin tan imilye, aprè lèzòm fin tan imilye w, aprè ke les situations de cette vie, les vicissitudes de cette vie yo fin tan imilye w, ou pral antre nan yon tan de solitude. Ou chèche à nouveau la directive de Dieu. Ou pral chèche yon tan, ou pral plonje nan yon tan de solitude. Yon tan kote w sèl. Pafwa solitid lan, se pa ou t chèche l men e tan li enpoze w solitid lan. Moun ki te pli pwòch ou an, pafwa yo konn kite w. Ou konn sèl. Pafwa ou konn nan yon sitiyasyon, ou sèl anndan sitiyasyon. Pa gen moun ou ka esplike sitiyasyon. Pa gen moun ki ka ede w anndan sitiyasyon an. Se vre yo ka ba w konsèy men sa w k ap travèse la ou sèl anndan l. Se yon tan de solitid e ke tout òm de Dye, fanm de Dye, e yo gen pou yo pase tan sa. Menm jan David sèlman, n ap pran leson David lan ki di, J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent et les pécheurs reviendront à toi. Lòske ou fin kite tan de feblès la, sa k ta fè w tonbe leve an, Bondye ba w laviktwa sou li li menm. Sa k ta fè yo meprize w lan, Bondye ba w laviktwa sou li menm. Ou dwe pran leson sa yo pou ansenye sila yo k ap fèk antre nan tan an, pou ansenye sila yo ki ap eksperimante tan de feblès sa. Èske w la ansanm avè m?